kapab rive. Bonjour à tous, bonjour à toutes, bonjour à tous, bonjour à toutes. Kòman nou ye? Eben, jodi a la nou ankò, sepandan, e sou, nan kafou de l'aéroport, madam, mesye, kote ke n ap fè ou viv kòman egzakteman jodi a la, e jounen grèv sa li ye, e sa k pase, e nou deja remake ke lari a, sa w ap gade a, se sa l ye, e nou pa mete, nou pa mete, nou pa wete ditou. Radyo Mega, nou an dirèk nan zòn sa, nou konnen ki gen anwo la, se Dèlma li ye, anwo la, se Dèlma li ye nan zòn sa la, e se Dèlma li ye, e ok, tout moun k ap soti Dèlma e Petyonvil, yo pran wout sa. Moun k ap soti anba lavil, moun k ap soti nan zòn Lali, e se la yo menm yo soti. E ok, moun k ap soti ba Dèlma, yo soti nan zòn sa. Donk ou kapab petèt remake e lari a kòman l ye la jiskaprezan, pa genyen vrèman twòp, twòp kamyonèt, motosiklèt, etsetera. Donk se egzakteman sa, se sa, se sa, se sa, e se sa lafè. E ou menm ki petèt lakay ou, ki nenpòt ki kote, e se konsa egzakteman lari a ye la pou le moman. E ou ka remake yon bis Dignité ki nan zòn sa a, e yon bis Dignité ki deja la li menm, ki ap, kòm gouvèneman li te anonse li, ki ap eseye fè resèt, ok. E men ou ka, si w ap gade vrèman, e la yo konn pa gen kote vrèman pou mete moun, konn pa gen espas vrèman pou mete pèsonn. E non sèlman avèk kamyonèt, avèk motosiklèt tou, e paske la, ou ta ka di, e se egzakteman nan zòn sa ke ouvriye yo, yo konn pran machin pou y ale nan pak endistriyèl Sonapi a. Ok, donk se sa lafè, ou menm ki ap swiv nou la nenpòt ki kote, sa se premye ti flèv la, nou egzakteman blòk Kafou Ayewopò. Si w ap remake, se trè pe de moun ki, anfèt, w ap jwenn anpil, anpil moun ki se de pyeton ki la, ok, men mesye kamyonèt yo, ou prèske pa wè yo vrèman, ou pa wè yo, e kamyonèt e bis transpòtè yo, ou pa remake yo vrèman, ou pa remake yo. Si w ap swiv avèk nou la, e Stéphane Michel anfòm, e m pa konnen si se kamyonèt w ap pran, men m ba la gen dwa di tou. Ok, pa egzanp la, m remake yon moto, e kèlke moto, kèlke mota, men sa va fè lafè dè mota, hein. Les motards les plus braves, oubyen sa ki petèt pa solidarize yo avèk grèv la, yo pral fè ti kòb yo, se si. E la, si w ap gade, e trè byen. Donk, an nou gade pou nou wè, an nou obsève un petit peu Wo Dèlma. An nou gade pou nou wè Wo Dèlma ki konbyen, konbyen, konbyen petèt, kòman sa ye nan Wo Dèlma. E nou ka remake ankò se menm topo, menm tablo, pa genyen vrèman anpil machin ki a destinasyon de Ba Dèlma. E se sa, paske la, mentnan, si w ap fè yon ti gade avèk nou. E se sa, se sa, e tout moun k ap swiv nou, n ap di nou deja nou kapab ede nou fè e enfòmasyon yo ale pi rapid. Anfèt, si ou vle, ou kapab pataje avèk zanmi w, avèk zanmi w sou Facebook e sou tout platfòm, e sou tout lòt platfòm yo. E kòman lari Pòtoprens ye pou jodi a la, e nan jounen grèv ke mesye kamyonè yo menm yo lanse, asosyasyon ou ankò sendika de transpò yo, yo menm yo lanse. Ou kapab remake ankò, jis yon dènye zoom. Laba pen bouyi ap klewonnen nan kafou a, men vrèman tout moun yo, yo ankò nan latant, yo poko ka jwenn kamyonèt, e si w ap gade fil la anba a, mennen se sa, e se yon fil, ok, ki la a, e ki yo menm y ap tann kamyonèt oubyen y ap tann bis pou yo kapab swat ale nan, swat pou yo kapab ale nan pak endistriyèl oubyen ankò ale nan travay yo ki nan zòn wout de l'aéroport. Se sa, se sa, madam, mesye, ou menm k ap swiv nou, e toujou rete avèk nou paske nou pral fè yon ti kout pye nan Chantmas, nou pral fè yon ti kout pye nan zòn Lali, nou pral gen pou nou siyone tout Pòtoprens lan nèt, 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 e ale nan tout zòn nou konnen ki sansib yo, pou ke nou kapab fè w viv mouvman sa a oubyen jounen sa a, jounen de grèv. Nou konnen ke se yon jounen de grèv ki di a kesyon de bidjè e lwa de finans 2017, 2018, e ke moun yo vrèman yo konteste paske gen de swadizan taks ke yo estime ki pa ta sipoze nan bidjè sa. Donk se sa, e viv avèk nou konsa, ou menm si ou pa gen machin, si ou pa gen machin pou ale kote ou prale a, ou sipoze itilize yon motosiklèt. E si, atansyon, en, e sèl sa m ka di nou, mwen pa wè, mwen poko wè kawotchou, m poko wè yon seri de bagay. E m pako wè de mouvman de vyolans ditou nan pou jodi a kote mwen pase. Ok, dakò, aprè nou pral rive nan zòn, aprè nou pral fè yon ti kout pye la, dirèkteman nan blòk Chandmas e nan zòn Kafou. E sa se Kafou Ayewopò, aprè nou pral fè yon ti kout pye nan blòk Pòtay Leyogàn. Dakò, mèsi tout moun, rete avè nou pou ka swiv kòman lari Pòtoprens ye. La gen lapolis nan prèske tout zòn sa, nou wè deja 2 bakòp, 2 bakòp polisye ki deja pase deja. Ok.